Bonswa tout moun, non pa m se Edouard Somou, manm k ap òganize konpetisyon ki rele Memwa Robert Turenne, se yon konpetisyon yo kazi notwa 7. Alò nou la pou ke nou mete animasyon nan zòn nan, pou ke nou fè jèn yo kapab anime, yo kapab jwe ansanm. Nou la jodi a, e dabò nou vle salye Wake Up TV avèk Ibo News epi Radyo Tropikal ki se medya an liy nou ki ap fè repòtaj pou nou. Alò jodi a nou te genyen yon jwèt ki se domino, kote ke nou gen yon ekip moun ki elimine e genyen tou yon ekip moun ki kalifye. Alò pou domino, pou kazino ke nou te jwe yè, yè te gen kazino. E demen, demen si Dye ve, n ap genyen 3 7, ki se yon jwèt ke anpil moun renmen jwe. Alò, pou tout sa, se demen si Dye ve nan menm lè a, 4 è pou 8 è. Alò, pou samdi si Dye ve, n ap genyen retou avèk moun ki te kalifye nan kesyon kazino e moun k ap jwe yo. Nou genyen Abdallah k ap jwe avèk Moïse, nou genyen Cholit k ap jwe avèk Luckson, nou genyen Jeff k ap jwe avèk Pèd, nou genyen Lòlò k ap jwe avèk Abdeli, nou genyen Robenson k ap jwe avèk Lucknel, nou gen Zan Benjamin alyas Majistra k ap jwe avèk Majistra Guito Belizaire, nou genyen Bendji k ap jwe avèk Chokola, epi nou genyen Kòmandan Wendy k ap jwe avèk Claude Beja, Claude Zo. Alò se moun sa yo ki kalifye pou kesyon kazino e k ap jwe demen si Dye ve. Alò tousuit, n ap bay moun k ap jwe dimanch yo nan kesyon domino ki te fèt jodi a. E moun ki kalifye pou domino yo, nou genyen Roman k ap jwe avèk Jenantou, nou genyen Sentano k ap jwe avèk Cholit, nou genyen Chokola k ap jwe avèk Fenfen, nou genyen Panyòl k ap jwe avèk Kòmandan Wendy, nou genyen Limonad k ap jwe avèk Ti Kleyo, nou genyen Fenfen k ap jwe avèk Edson, nou genyen Lucknel k ap jwe avèk Abdeli e nou genyen Zo k ap jwe avèk Ti Blan. Alò se tout moun sa yo nou gen ki kalifye e k ap pral vin jwe demen si Dye ve. Epi nou genyen bò 7 la ki ap kontinye jwe ki se demen si Dye ve. Alò nou ap salye tout gran piblik lan pou ke yo pote kole nan yon bèl konpetisyon avan ke lekòl la louvri e nou genyen anpil prim ke nou pral bay nan okazyon fèt Galman e nou ap òganize yon bèl konpetisyon kote ke tout moun kapab vin enjoy nou, vin gade, vin aplodi ekip nou e ankò yon fwa nou salye Makeup TV k ap fè yon bèl, k ap fè yon gwo travay nan zòn katye Moren an, e espesyalman bon zanmi m Alexis ki se PDG a. Alò nou di tout moun bonswa e n ap tann nou demen si Dye ve pou yon bèl match 3 7 kote ke nou pral enjoy nou. Sponsò ofisyèl nou kapab di se Baboun. Baboun se youn nan sponsò ofisyèl aktivite sa a. Nou genyen Richard Augustin ki se sponsò ofisyèl nou. Nou gen RK Bar ki se sponsò ofisyèl nou. Nou gen Damas ki se gwo sponsò nou. Nou gen Tololi, nou gen Ferdinand, nou gen Aral, nou gen Sony Edouard, se tout moun sa yo ki mete ansanm pou fè bèl konpetisyon sa a ke nou tout nou t ap tann, ke nou tout nou te reve e ki se tounwa an memwa de Turenne Robert, ki se yonn nan reve ke nou, yonn nan moun ki ap goumen avèk nou nan zòn nan pou ke zòn nan rete pwòp, ke gen aktivite nan zòn sa a, e misye mouri. E jodi a la nou deside fè yon konpetisyon pou ke nou onore memwa misye, gran òm sa a ki se Turenne Wilbert, ke nou regrete nan kominote a. Alò nou di tout moun k ap ede nou nan sans sa a, mèsi. E lòt moun ki vle ede toujou, pòt la louvri byen gran pou nou, avanse vin ede nou, epi rekonpans yo menm yo, y ap trè gran. Mèsi bokou, randevou demen si Dye ve, 3, depi 4 è fè bleng pou 3 7 la, mèsi bokou.